Bonjou pèp ayisyen, bonjou tout nasyon an, bonjou la dyaspora. Cayenne Brezil, Sendomeng, Senmaten, Chili, Lafrans, Gwadloup, Matinik, Kanada, Miyami, patou nan mond lan. M ap fè videyo sa a pou m lage l sou rezo sosyo. Moun ki jwenn li, pataje l avèk tout oligak kowonpi yo, avèk Ariel Henry, avèk tout nèg kowonpi parèy li yo, nèg san sèvo parèy li yo, nèg ki malad nan memwa yo. Videyo sa se pou tout moun ki anpeche peyi a avanse, pou kominote entènasyonal la ki panse ke Ayiti se bwat poubèl yo, Ayiti se bwat fatra yo, lè yo bezwen vin jete pou yo jete ladan l. Lè yo bezwen vin vomi pou yo vin vomi ladan l. Mwen adrese m dirèkteman a kominote entènasyonal, Kanada, Etazini. M vle di nou yon grenn bagay. Si nou te ka fè konsa, poukisa k fè nou pa antre ann Ikrèn? N al ede Ikrèn batay. Poukisa k fè nou pa al ede Ikrèn batay? N ap depanse dè milya pou nou voye ann Ikrèn pou achte zam pou detwi yon lòt peyi. Olye nou chèche lapè, n ap chèche divizyon, n ap seme latèrè, n ap seme lapèrè patou nan mond lan. Etazini, Kanada, sitou Etazini, ti granmoun ki rele Biden nan, ou vin anpil pou kont, ou vin pou detwi, ou pa vin pou chèche lapè, ou vin pou kont, ou pa vin chèche pou amelyore. Mesye Biden, Ayiti pa bwat poubèl ou, Ayiti pa bwat fatra w. Tout lajan ou depanse pou voye ann Ikrèn, poukisa k fè ou pa voye èd konsa ann Ayiti avèk dè zam? Nou pa bezwen entèvansyon, nou pa bezwen militè. Bay èd ou avèk zam, ede polis nasyonal la, ede lame Dayiti, kòm ou pa rekonèt lame Dayiti, ou rekonèt pa w yo ke w ka voye ann Ayiti a, men ou pa rekonèt lame Dayiti. Mesye Biden, mwen vle di w yon bagay. Fè kwa sou bouch ou avèk tout militè w yo, tout BINUH, tout Core Group, moun tout peyi ki fòme Core Group yo. N ap fè yon kwa sou po bouch nou atè pou nou pa pile sòl peyi Dayiti a. Paske peyi Dayiti pa peyi manman nou, li pa peyi papa nou. Rezoud pwoblèm lakay nou. Nou deja plen pwoblèm lakay nou, se pwoblèm peyi Dayiti nou wè. Poukisa k fè nou pa regle pwoblèm lakay nou avan? Paske m sonje Jovenel Moïse, le président, le pauvre, li mande nou èd, nou refize, jiskaske nou fè konplo nou tiye l. Si kominote entènasyonal la, si nou pa patisipe nan asasine prezidan Jovenel Moïse, fè prèv nou, paske antrepriz CTU a kote l ye? Ayiti l ye oubyen Ozetazini? Ozetazini l ye, kisa nou fè? Ryen. Èske nou arete yo? Non. Èske nou arete moun ameriken ki patisipe nan asasina prezidan Jovenel Moïse yo? Non. Nou fè sanblan nou pran 2 grenn ayisyen, nou pran Badio, pa Badio non, nou pran Ja. Samy Handal ki te an Turquie, poukisa k fè nou pa t pran l? Nou konn sa n ap fè. Pa gen moun ki egare, pa gen moun ki zonbi. Moun ki zonbi yo se Ariel Henry. Moun nou zonbifye yo se Ariel Henry. Moun nou pran pou egare yo, san sèvo yo se Ariel Henry, avèk tout alkolik li yo. Paske gon bann blan po wouj, po ravèt an Ayiti, nèg bòt pipòl yo, m tande gen Baker, m pa konn non yo, Bigo, on pakèt non ki an Ayiti, yon sèl bagay n ap di yo rache manyòk yo bay tè a. Zansèt nou yo te batay, Desalin te batay pou l te libere Ayiti, ti bout tè sa ke nou genyen an, lèse l pou nou. Se pou nou l ye pou nou viv. Nou pa bezwen entèvansyon. Entèvansyon lè yo rive an Ayiti, yo pral vòlè, y ap fè kadejak, y ap ansent pitit moun, yo lage yo. Y ap vòlè kabrit moun, y ap antre nan jaden moun, yo fè sa yo vle. Nou pa vle. Voye kas ble yo an Ikrèn. Al ede Ikrèn. Men nou menm nou pa vle yo an Ayiti. Yon sèl bagay, BINUH, Core Group, Madam Lalin, rache manyòk ou nan peyi Dayiti, ale nan peyi w. Paske peyi Dayiti pa peyi manman w, li pa peyi papa w. Pou w ap pran desizyon pou peyi, pou pèp ayisyen an. Pou w vle pou pran desizyon pou pèp ayisyen an. Nou mande ni BINUH, ni Core Group, ni peyi entènasyonal yo ki vle pran desizyon pou Ayiti se yo menm ki pou plase moun pa yo. Konbyen Ayisyen ki pral nan peyi Kanada, nan peyi Lafrans, nan peyi Etazini, nan peyi Espay, Wayòm Ini, ki pral pran desizyon pou yo menm? Nou pa ka vin pran desizyon, nou pa ka chwazi pou pèp ayisyen an. Nou kenbe Ariel Henry, pèp la ap di se nou menm ki kenbe l paske pèp la pa wè nan je. Yon peyi pa ka kenbe yon Ayisyen ki anndan peyi pwòp peyi nou. Ayisyen an se Ayisyen li ye parèy nou, li pa ka kenbe l. Yon sèl bagay se nou menm ki pou antre pou nou pran Ariel. Polis yo, lame Dayiti, si vrèman nou gen konesans nan tèt nou, nou aprann metye nou an, pou nou ganye de twa goud demen pou ede pitit nou yo. Gade voye je nou gade pèp la, gade popilasyon an nan ki sitiyasyon yo ye. Si entèvansyon antre an Ayiti e nou menm kisa nou ye? Poukisa k fè peyi sa a yo k ap voye entèvansyon militè an Ayiti a, poukisa k fè yo pa ban nou èd sa yo? Poukisa k fè yo pa ban nou zam sa yo? Poukisa k fè yo pa ban nou blende sa yo pou nou konbat gang yo? Yo menm y ap vini pou dè milya e pou dè milyon. Sa vle di nou menm nou pa vo anyen. Lè yo vini y ap vin touche an dola, an dola vèt. Nou menm ki la depi lontan, n ap mouri. E bandi ap asasine nou. Konbyen lajan nou touche an dola? Ryen. Ti lajan nou an goud nou touche nou menm pa ka manje. Nou menm pa ka peye kay avè l. Konprann nou. Ede pèp la konbat. Chase Ariel avèk tout alkolik li yo. Arete Ariel. Mennen l nan penitansye nasyonal avèk tout alkolik li yo. M tande gon Bertho Dorcé ki te debake yon kagezon zam. Jis kounye li la. Yo pa di anyen. Pou kiyès y ap travay? Èske pa pou kominote entènasyonal la y ap travay? Si minis jistis la, li menm ki debake yon kagezon zam, Bertho Dorcé, pou l la toujou yo pa arete l. Y ap chèche malere malerèz pou y arete. Nou menm polis yo, n ap tire sou malere malerèz k ap manifeste, k ap revandike dwa yo. Ariel ki san sèvo, yon ti granmoun san memwa. Pou nou kite Ariel ap manipile nou, fè nou tounen mayonèt. Nou kite BINUH, nou kite kominote entènasyonal la, nou kite Core Group ap egare nou. Voye Core Group al nan peyi l. Voye BINUH al nan peyi yo. Voye madam Lalin, madam Lalin, o madam Lalin nan m pa konnen al nan peyi l. Mete yon baryè pou kominote entènasyonal la, Ayiti pa pou yo. Di yo al regle zafè lakay yo. Si yo pa ka ban nou blende sa yo, si yo pa ka ban nou zam sa yo pou nou konbat bandi yo. Se yo menm ki mete bandi yo. Se poutèt sa pou yo ka vini, pou yo ka vin piye pèp e peyi Dayiti, pou yo ka vin pran ti richès nou genyen an yo. Si nou wè yo pa ka ban nou zam, yo pa ka ban nou blende yo, se yo menm ki vle vini, sa vle di kote yo poze, yo pozisyone yo a, Se la yo pral pran tout ti sa nou genyen an. Paske se yo menm ki mete bandi yo, se yo menm ki ame bandi yo, poutèt pou nou menm pou nou pa ka apwoche. Lè yo vini yo menm pou yo ka di peyi a, li pa bon. Peyi a bezwen èd. Ou yo menm pou yo ka vin pozisyone yo pou yo ka vòlè. Yon sèl bagay m di nou pèp ayisyen. Le ouvri je nou tan kòm Ariel di. Je nou louvri. Prezidan Jovenel Moïse te gentan louvri je nou. Aba tranzisyon. Viv eleksyon avèk referandòm. Tout moun k ap chache tranzisyon, ki pa vle al nan eleksyon, tout se vòlè, tout se mafya, tout se magouyè. Se paske yo konnen yo p ap bon nan eleksyon. E sa k fè y ap chache tranzisyon. M tande gen yon Fritz Jean, tèt li sanble vye bèt ki mare anba bwa. Ki pa janm ki pa janm sòti. Joseph Lambert, al nan eleksyon, pa gen tranzisyon. Òganize nou, chèche yon moun nou mete nan plas Ariel la pou òganize eleksyon. Nou menm pèp la, leve kanpe, polis yo, ansanm avèk pèp la, sispann tire. Pèp la gen gen dwa pou yo manifeste. Nou pa gen dwa pou nou tire sou yo. Kote nou fòme? Ki kote nou fòme? Eske nou konnen yon pèp k ap manifeste, nou gen dwa pou nou tire sou yo, pou nou ap tire yo? Pou kilès n ap travay, nou menm polis k ap tire sou manifestan yo? Nou reprezante kòm gang, kòm bandi osi. Paske nou pa fòme. Nou mal fòme. Oke, mèsi pèp ayisyen an. Leve kanpe pou nou mete Ariel deyò avèk tout atkolit li yo. Aba bini, aba entèvansyon militè, aba Core Group, aba Madanm Lalime an Ayiti. Mèsi. Mèsi pèp ayisyen an.